Bonswa zanmim yo map mande nou silvouplè abòne like pataje silvouplè mes chers amis dakò zanmi nou renmen nou anpil anpil anpil. Bonjour, bonsoir, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou anfòm gras a Dye. Nou konnen non an deja se Sheila. M ap mande nou silvouplè abòne avèk chanèl lan e like, pataje, kòmante silvouplè. E mwen pral pale de yon ti videyo, m ap mande nou silvouplè pou nou kite yon bèl ti kòmantè pou mwen. Dakò anba videyo a. Mwen gen zanmi m avè mwen ki se Whitney, m ap mande ou menm, ou menm, ou menm menm k ap gade m nan, silvouplè fè l pou mwen abòne, like e kite yon kòmantè. Men Whitney l ap prezante l wi. Bonjou, bonswa zanmi m yo, sa depan lè m pral gad videyo a, si se maten bonjou, si se apremidi bonswa. Jodi a m vin pataje yon ti ide avèk nou, avèk Sheila, de zanmi, moun ki gen zanmi, zanmi an pa sousye de yo, e lè w genyen, zanmi an konnen, zanmi an pa nan avè w lè w nan tout ka, lè w nan pwoblèm, m vin pale de sa avè w jodi a avèk Sheila. Se pa mwen ki vin di pale avè w non, e Sheila ki vin pale men m akonpanye se Sheila ok zanmi m yo. Ok. Sa nou menm nou reyalize ke ki zanmi e ki se yon moun ki byen avèk nou osi. Ok, se de tip de zanmi gen, youn se tankou e byen e youn ki se zanmi. Ok, gen moun ki pa ka fè diferans, oh e entèl se zanmi m, entèl se zanmi m, non. Lè w se zanmi moun nan, fò w toujou prè pou li, fò w toujou la avèk li, de tout pwoblèm, de tout bagay, w konprann. Depi w wè moun nan nan nesesite a, ou wè l nan bezwen an, fò w ta toujou prè, fò w ta toujou la, fò w ta toujou fè l ka nan tout sans. Ok, se sa ki rele zanmi. Men lè ou pa janm prè pou li, sa pa rele zanmi. Fò nou ka fè diferans lan, sa rele w byen. Jis gen moun nan kou l pale a yon moun, li gentan di se zanmi l ye. Non, sa pa rele zanmi, sa rele byen. Paske zanmi, fò nou ka byen pran sans zanmi, zanmi. Zanmi, gade, ou wè zanmi, gade, nan tout sòt de bagay. Konprann, nan tout sòt de bagay. Gen zanmi ki plis ke yon fanmi pou yon moun. Nou konprann zanmi m yo, gen zanmi ki plis ke yon fanmi pou yon moun. N ap mande, nou menm, fò nou toujou wè ki moun ki zanmi nou. Fò nou toujou pran, fè diferans zanmi avè moun ki byen. Se pa lè w annik wè yon moun nan lari ou pale avè l, epi ou di e zanmi w. Non, sa e byen ou byen a moun nan. Zanmi se moun ki toujou konnen tout sa w ap mennen, li ka toujou rakonte w, men ou menm ou pa mete l nan lari. Ou konprann? Ou rakonte l kisa k te pase, kisa k te fèt, epi tou lè w rakonte l, li toujou rete an sekrè li menm, menm ke w ta vin, ou konnen, menm Bondye li menm, Jezi li menm, li konn fache. Sa vle di nou ka rive fache, nou gon ti kont. Epi, sa w te di l la, gade l toujou gen l an sekrè, li pa janm pale sa. Sa rele w zanmi. Men moun nan, depi w wè w zanmi l, ou wè yon lè w ta gen yon ti bouch long, ou fè yon de twa jou, nou ta rive fè yon ti fache bagay. Tout sa w te konn di l, li gentan di tout, li gentan di entèl. Si li gen yon moun ou konn pale avè l, li gentan rele l, li di lòt, li di lòt, jiskaske tout moun vin konn sa. Sa pa rele zanmi, sa rele moun ou byen avè l. Lè w gen yon zanmi, ou gen yon ti bouch long avè l, paske menm Jezi li menm li konn fache. Ou ka fache a yon zanmi w, wi, ou ka fache, nou ka fè yon ti bouch long. Men sa pa vle di si l konn esplike w yon bagay pou gentan mete l nan lari pou sa, non, sa pa rele zanmi. Dakò zanmi m yo? Whitney li pral ba nou de panse osi, sa li menm li panse lè yon moun gen yon zanmi, ap lè se byen ou byen a yon moun. Dakò? E mwen menm, aprè m a ajoute plis. Ok, sa Sheila di a e pa manti. Gen de zanmi ou genyen, zanmi an pa la pou lè w nan pwoblèm. Zanmi an pa la pou ou lè w gen yon ka, zanmi an, gen kèk zanmi ou genyen, gen, ban m di w, gen moun ki pito lajan ke zanmi, non. Zanmi an la avan. Ou ka gen kòb la la, kòb la pa itil ou anyen. Fò se yon zanmi ki pou vin pran l. Si w gen yon bagay ou bezwen achte, e zanmi an ki pou vin pran l anba tèt ou pou l al achte bagay la pou ou. Lajan pa ka itil ou anyen mezanmi. E zanmi an, zanmi an nenpòt pwoblèm ou genyen, rad sal la ou genyen zanmi an, tout pwoblèm ou genyen, fè manje zanmi an. Ou pa ka di konsa ou pito kòb ke zanmi. E pa manti vre, gen de zanmi ou genyen, ou te gen yon kont avè l, Kou li rive deyò al jwenn yon lòt zanmi, petèt li gen kont avè w, men jis sa w te konn rakonte l, li rele yon lòt zanmi, li di sa. Non, e pa konsa, e pa sa k rele zanmi. Kòm gen zanmi tou, gen moun ou di bonjou. Ou byen. Gen moun ou di bonjou, sa pa vle di e zanmi w ye pou sa. Mwen, m gen zanmi, m gen moun m di bonjou mwen menm. Gen kèk zanmi w genyen, m pale pawòl la avè l, li te mèt te lèlmi avè m, lèlmi, lèlmi avè m, pawòl la pa janm soti non. Pawòl la pa janm soti. E kan l mouri, l mouri a pawòl la nan kè l, li pa janm met pawòl la deyò. Gen kèk zanmi tou, ou di l yon pawòl, depi w fin di l sa kounya, kou l rive deyò, al rele yon lòt zanmi, l di sa. Non, sa pa zanmi. Sa e moun ou byen. Sa yon moun ou byen, ou di l bonjou. Bon, menm byen ou pa byen ak moun sa, sa vle di ou gen bonjou a moun sa. Gen zanmi, gen moun ou byen, gen moun ou di bonjou. Sa se moun ou di bonjou. Ok zanmi m yo. Sa se ti konsèy Shella te pot pou nou. M renmen ti konsèy la anpil. San m poko gad videyo a, m poko abòne, m poko pataje, m poko like li. M gentan ba Shella like la. San m poko gade l. Li gentan fè l pou mwen. San m poko lage l anlè, l gentan renmen l. Nou menm m ap mande nou silvouplè pou nou di m si nou renmen l. Fò nou teste l anvan pou nou wè ki kalite zanmi nou gen nan men nou. Petèt gen zanmi k pa bon deyò a mezanmi. Nou pa fèt pou fè zanmi konfyans, gen zanmi k pa bon mezanmi. Fò nou Menm nan labib la yo di w sa, pa fè okenn moun, pa fè lòm. Malè a lòm ki konfye nan lòm. Nou pa dwe fè lòm konfyans. Nou konprann? Mezanmi m yo, m rete la avè nou. M pa konn si Shella gon dènye mo l ap di nou. M rete la avè nou. Ok, lè w zanmi moun nan. Si mesaj la rive maten, bonjou. Si li rive apremidi, bonswa zanmi m yo. Bye, bizou. Mwen renmen nou a tout kè nou mezanmi. M ap mande nou pataje videyo e chanèl Shella, Caroli, Whitney. I Sherley Daceis map mande nou gade yo mezanmi voye je sou yo ok zanmim yo. Ciao a la prochèn ok mwen m pap twò pale ankò ok nou stop la nou stop la nap vini a de lòt video pou nou mes amours dakò ciao bye.